Hello, mwen se Christy Chama Morelus, makiyez nan Chez Castic Cosmetic. Jodi a mwen vin pale nou de fyète Bondye. Anfèt, kiyès ki renmen ap envesti san l pa jwenn anyen an retou? Bondye li menm, li envesti tout sa l posede nan ou. Ou menm, kisa w ba li an retou? Lè nou gade nan Labib, nou wè ke fyète se youn nan santiman ki travèse Bondye. Nou kapab pran kòm egzanp istwa Jòb la. Jòb, Jòb se te yon moun ki te rich, ki t ap byen pase, tout domèn nan lavi l te oke, se te yon siksè. Epi Labib rakonte nou ke yon lè Satan t ap pwomennen nan syèl la, epi Bondye poze l kesyon sou Jòb. Bondye ap fè yon ti djòlè sou Jòb, li di, Èske w wè sèvitè m Jòb? Epi Satan menm kòm gate sa, li di, Bon, l gen tout bagay, epi w ap mande l si m wè l? Epi Bondye di konsa, Ou mèt pran tout sa l posede, l ap stil rete fidèl avè m. Epi Satan menm kouri, li al tiye pitit Jòb, li pran tout sa Jòb te posede, Jòb stil rete fidèl a Bondye. Epi, Bondye di Satan ankò, Èske w wè m te gen rezon? Li ret fidèl. Satan di, Bon, l gen lasante. Bondye di, Ou mèt pran sante l, men sèlman pa manyen nanm li. Lè Bondye pale de nanm, li pale de espri. Li pa pale vrèman de nanm, kòmsi nou gen, nou se kò, nanm, lespri. La, Bondye vle pale de espri. Epi, Satan ale, li bay Jòb yon maladi. Maladi sa fè tout moun abandone Jòb. Jòb stil rete fidèl a Bondye. Epi lè moman eprèv yo fini, Bondye rekonpanse Jòb. Bondye ba li o double tout sa l te posede. Jòb te fè fyète Bondye. Donk kesyon m pou ou jodi an, Pou jan ke ou benefisye de bonte Bondye, ki enterè Bondye ta gen nan ou si l pa ka jwenn fyète l nan ou? M ap reprann pou ou. Pou jan Bondye manifeste bonte l anvè ou menm, ki enterè l ta gen nan ou si ou menm ou pa ka fè fyète l? Pou m klarifye yon bagay avè nou, m pa di ke tout eprèv n ap travèse, se Bondye ki parye sou nou, ki anvi fè yon djòlè avèk Satan sou nou. Non! Okontrè, pifò eprèv n ap travèse, se konsekans peche nou. Nou tande sa m di an? Paske Bondye itilize eprèv sa yo kòm yon dife pou sanktifye nou, pou rann nou pur, pou debarase nou de peche sa yo. Paske pa bliye Bondye se yon Dye ki sen. Si nou menm nou chaje peche lakay nou, li pap ka konekte avè nou. E nan moman eprèv sa yo, si w soumèt a Bondye, ou kite l fè travay li vle fè nan ou an, m garanti w ke glwa Bondye pral manifeste atravè lavi w. E depi se kote k gen glwa Bondye, gen fyète Bondye tou. Donk nou kapab wè ke Bondye ka itilize betiz ou yo an temwanyaj, li vire yo an temwanyaj. Jounen jodi a, m pa konn ki eprèv w ap travèse. M pa konn si se akoz peche w, m pa konn si se Bondye k parye sou ou. M vle vin ankouraje w jodi a pou m di w ke pe enpòt eprèv w ap travèse a, Bondye nan fidelite li p ap janm kite w pou kò w. Li di w sa nan pawòl li, ou p ap janm pou kò w, l ap avè w chak jou. E sesi, lè eprèv yo fini, Bondye ap rekonpanse w. Li p ap sèlman rekonpanse w nan syèl la, l ap rekonpanse w depi sou tè a. Li kapab ba ou o double, menm jan l te fè pou Jòb. Donk, rete konfyan nan Bondye. Sipòte moman eprèv yo avèk kouraj. Konnen w pa pou kò w. E si jamè ou panse ke ou pa gen kapasite pou fè fyète Bondye, dayè e pa ou menm ki ta pral fè l nan ou. Dayè se pa ou menm ki ta pral pote fyète a, se Sentespri k ap fè travay la nan ou. E m toujou renmen di nou ke Bondye renmen lè ou onèt avè l. Donk onèt avè l nan lapriyè. Di l ou pa konn kijan, envite Sentespri. Li menm, se sèl sa l ap tann, envitasyon an. E l ava montre w kijan pou w agreyab avè l. E lè w agreyab avè l, w ava fè fyète l. Ou menm jounen jodi an, m pa konn ki eprèv w ap travèse. M pa konn kisa ki koz. Èske se Bondye k parye sou ou? Oubyen se konsekans peche w? Men pe enpòt sa ki koz la, m vle di w ke w pa pou kò w. Paske Bondye di nan pawòl li ke l ap avè w chak jou. Chak jou vle di tou moman eprèv yo. E sesi, non sèlman pa pou kò w, men Bondye ap pwoteje sa k pi enpòtan an, l ap pwoteje nanm ou, l ap pwoteje lespri ou, paske l p ap janm kite, li p ap janm pèmèt ènmi an touche lespri w. E lè moman eprèv sa yo fini, Bondye va rekonpanse w. Li p ap sèlman rekonpanse, tann lè w rive nan syèl la pou l rekonpanse w, l ap kòmanse rekonpanse w sou tè a menm jan l te fè pou Jòb. E sesi, lè moman eprèv yo fini, fyète Bondye pou w ap jis endeskriptib, pa gen mo k ap ka dekri l. E m garanti w, pa gen pi gwo bagay ke sa, lè Bondye kapab fyè de ou. M priye Bondye pou ou, pou w rete fèm nan moman eprèv sa yo, pou zye w kapab toujou fikse sou Bondye, pou Bondye kapab toujou wè nan ou yon veso ki disponib e dispoze pou glwa li kapab manifeste atravè ou menm. O non de Jezi.